yo va soti nan li menm. Ou va santi onksyon. Chak jou onksyon ap moute pi plis. Men lè w konnen chak jou w ap desann, w ap pèdi fòs, w ap pèdi prezans li. Ban m gade kote l di sa byen klè. M kwè l di sa nan Sòm 81 an. Ban m wè sa l di, 80 ou 81. An m gade ki sa l di. Se mwen menm ki Senyè a, Bondye nou an. Se mwen menm ki te fè nou kite peyi Lejip la. Louvri bouch nou. Enhen, m ap plen l ak pawòl mwen. Gade frè m, chak kote w rive, ou p ap janm mwens l ak lapawòl. Kote w ap tande, kote w ap tande yon chan, epi gade, pawòl li ap gentan plen bouch ou. Kote w ap tande yon moun ap pale, l ap gentan plen bouch ou, l ap plen panse w, l ap plen lespri w. Ke w pa janm mwens pawòl, ke w pa janm chèch. Ke pyebwa espirityèl ki nan lavi w, pyebwa langaj ki nan lavi w lan, e pyebwa prezans Bondye, ke sèl ou pa janm manke, ke w pa janm manke sèl, ke w pa janm fad, ke w pa janm fad nan prezans Bondye. Rete ak pawòl sa a. Kote m jwenn li? Li nan Sòm 81, e vèsè 10, vèsè 10 lan. La w ap jwenn pawòl sa a. Ke ouvri bouch ou. Depi w tande, depi yo di w pale sèlman. Depi yo di w, ey, frè pa m ou p ap di anyen. Epi sèlman louvri bouch ou di Senyè. E ou menm, e ou m ap chèche. Se ou m ap rele, se pitit ou m ye. Men mwen plen m ak pawòl ou. Epi w ap kòmanse wè, w ap kòmanse wè kote pawòl ap vini. Dèfwa l ap voye pawòl nan chan. Dèfwa l ap voye pawòl nan vèsè. Dèfwa l ap voye pawòl sou tout fòm. L ap voye pawòl pou ka pale. Ke Bondye beni w. On chan ki vin nan bouch mwen. Amen. Gloire à Dieu. Au nom de Jésus. Alléluia. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. On chan ki vin nan kè, vin nan bouch mwen la. Pandan w ap priye a, m fèmen zye m e m santi pawòl sa ap travèse k ap di pran kè m, Senyè, pran kè m. Si m te yon pwason, si m te yon lanmè, m ta ba w yon pwason, men m pa yon lanmè. Pran kè m, Senyè. M pa konnen kot pawòl sa soti, men m santi. Pran kè m. Epi leve men w anlè. Mande Senyè a pou l pran kè w. Lè l pran kè w se bèl bagay. Li mennen w a bon pò, a la bòn Pa konn si w t ap chache yon bagay, si w te santi yon bagay, si w te bezwen yon prezans, m kwè w t ap santi yon bagay moute nan bouch ou. M toujou di sa isi a. Mwen di w lè w dispoze, lè w disponib, kote k gen adorasyon, kote k gen prezans Bondye, depi w la, w ap jwenn pa w. W ap santi yon pawòl vin nan bouch ou. Men depi w wote la w pa santi anyen, ou mèt kwè m, ou pa t la vre. M pa konnen sa pawòl sa di. M pa konnen ou menm, kisa w santi nan bagay sa. Epi leve men w anlè. Santi mwen menm, m vle bay Senyè a kè m aswè a. Lè l pran kè w se bèl bagay, li mennen w a bon pò, à la bonne destinée. Alelouya. Oh Jezi, pran kè m Senyè. Kè m Senyè, pran kè m Senyè. Resevwa mwen pandan m ap priye. Kè m Senyè, pran kè m Senyè. Alelouya. Resevwa mwen pandan m ap priye. Si m te syèl la, si m te syèl la, kado yon etwal. Mwen pa syèl la, pran kè m Senyè. Kè m Senyè, pran kè m Senyè. Resevwa mwen pandan m ap priye. Sa w di gon rezon. Ay, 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 m ta renmen gade lè yon moun di Senyè pran kè m, kisa w vle di? Nou gen yon sijè k ap dire yon semèn. Nou gen yon sijè k ap dire yon semèn. Men gade, nou tonbe yon lòt kote. Nou tonbe yon lòt kote. Mèsi, Bondye. Pawòl sa yo pa fasil. Pawòl ou wè k vin nan bouch ou, ou pa konn kote l soti. Men nou pa vle fake. Mwen pa bèje. Oh yes. Oh, pran kè m, Senyè. Oh, alelouya. M santi sijè m vle chanje. Paske pawòl sa, m ta renmen pou pa sèlman di Senyè pran kè m, men pou m ta jwenn yon pawòl ki akonpanye avèk pawòl sa, pou m di l pran kè m. Lè w di l pran kè w, se pa paske w pral rache kè w pou ba li. Se pa kè w w ap al fouye men, rache pou pote ba li. E pa sa. Ann gad kisa l di nan Pwovèb 23 vèsè 26 lan. Ann gad sa l di. Moun yo bizi, TikTok gon bagay li di depi moun pa voye kado. Depi moun pa voye kado, konn sa l fè, li pa pataje live la. Ou pa ka jwenn moun ki vin gade live la. Paske tout moun yo, li fè yo distrè nan lòt bagay natirèl. Enben, nou pa kapab, nou pa ka batay ak sa. Nou pa ka batay ak sa, ou wè sa l fè la? Li pa menm ban m aksè genlè menm pou m pataje. Li pa menm ban m aksè pou m pataje menm. Sa vle di fò kado ap vide sou la, dabò m pa gen moun ki pou voye kado. Ou konprann? Paske gen anpil bagay ki p ap fèt la. Ou pa kwè, kon frè a t ap di talè a. Frè a t ap di yon pawòl talè a. Gen moun fò w tande y ap di, e tèl bagay pral fèt, tèl bagay pral fèt. Bon, mwen menm e pa sa m konnen. M konnen li di m pou m chèche l avan. Lè m fin chèche l, tout lòt bagay yo ap vini. E sa l di nan Matye 6, 33. Bon, sa m ka fè? M pa ka fè anyen non. M pa ka fè anyen, m pa ka mande moun pou voye kado pou TikTok pataje. E se sa m ka fè, m jis ka vin la m ankouraje w. M jis ka ankouraje w, pale avè w, e sa sèlman m ka fè. M pa ka fè anyen ankò. M pa ka di moun pou voye kado ban m pou TikTok jwenn. Se sa sèlman m ka di. E nou p ap rete, nou prale. N ap retounen. N ap retounen. Oh, mwen pa pran kè m, Senyè. Oh, pran kè m, Senyè. Oh, pran kè m, Senyè. Pran kè m, Senyè. Ann gad sa l di nan Pwovèb 26, mwen menm m pral di sa m panse. E pa nan lachè pa m non, si sijè a vini, konnen prezans Bondye ap pran pa pou l fè m konn kisa pou m di ladan l. Si mo sa ka vin nan bouch mwen, si chan sa ka vin nan panse m pandan frè sèvitè ap priye, li gen yon pawòl ke l ap di m. Ay bobo, li gen yon pawòl ke l ap di mwen, menm ke mwen menm m pa konnen. Mwen p ap rete paske nou pa ka pale, malgre live la pral koupe, moun pral gade l pa moso, men nou p ap rete. E paske se pa nou menm, nou pa ka fè anyen ke sa. E TikTok kounye a depi w pa gen moun k ap voye kado, li p ap pataje live lan. Ou wè la, li pa ban m aksè pou m pataje. Li koupe tout aksè nèt nan live lan nèt. E men pandan frè ap pale a, chan vin nan bouch mwen. Mwen pa t ap renmen, m p ap kapab vin nan sijè a. Sijè pa m nan li sipoze dire 5 jou, plis 2 jou revizyon. Men malerezman, e jodi an n ap koupe ladan l, n ap pran yon pati, n ap pran 2 pati pou yon jou. N ap pran 2 pati pou yon jou. Nou p ap rete, n ap jis fè yon ti pase pou nou gade ki sa l di. Nou pa gen twòp pou nou ba ou de sijè sa a, men sèl nou pral di w sa ke nou menm nou panse lè nou ta di Senyè pran kè nou. Pran kè nou, kisa n panse de mo sa a, kisa nou te ka konprann de li, kisa nou ka defini de li. E n ap gade tou kisa lapawòl di de sa. Lapawòl p ap gen twòp pawòl pou di. Paske sa a se yon bagay ke w ap santi nan, w ap santi ou menm ou soti nan ou menm. W ap santi ou vle remèt tout ou menm a Dye. Difèt ke w vle remèt tout ou menm ak Bondye, kounye a se konsa ou pral jwenn pawòl sa ki va di, a, pran kè m, Senyè. Men e pa yon pawòl ke w kapab di paske ou menm, paske se yon konesans ke w genyen, paske se yon moun ki di yon pawòl. Non, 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 non. Se pa yon bagay konsa. Pawòl sa a, se yon bagay ke w santi nan ou ki degaje yon lòt bagay, yon prezans ke w santi, epi ou kapab santi yon pawòl ki manifeste, ke w santi ou tèlman vle bay Bondye tout ou menm, epi w di, Senyè, pran kè m. Ou tande kote pawòl la soti? Ou tande sa m di an? Se pa yon bagay ke Labib ka ofri w, e pa pawòl moun ka di w. Mwen di w, se yon prezans ke w santi. Se yon fòs ke w antre sou, ou santi k antre sou ou. Se yon fason ke ou vle soti nan ou menm. Se yon fason ke ou vle soti nan lachè. Se yon bagay ke w santi ou menm, daprè tout esperyans ke w fè, ou vle bay Bondye tout ou menm. Epi w dega, yon pawòl degaje. Epi w di, Senyè, pran kè m. Men se pa yon moun non ki pral di w pou w di sa. Se pa yon fòmasyon ke w pral jwenn. Se pa yon lekòl ke w prale pou jwenn yon fòmasyon. Se pa yon moun k ap preche k pral di w pou w di l. Men se yon prezans ke w kite rantre nan vi w. Se pandan w ap dezabiye w ke w ap di pa, w ap santi pawòl sa vini. Pitit mwen, louvri zòrèy ou pou w tande sa m ap di ou. Louvri je ou byen pou ou wè jan m ap viv. Ou tande? Sa a mwen te di w m pral gade, m p ap jwenn twòp pou m ba ou de sa. Men, mwen menm avèk bon konpreyansyon m ke m kapab jwenn kèk pawòl pou m di w. E m sot di w, se pa yon bagay ke yon moun ap ba w enfòmasyon, men se sa w santi ke k ap degaje a. Prezans ou santi k ap degaje a, se li menm ki pral fè w di sa. Kisa la parole de Dieu di? Li di konsa ke gen de seri de bagay k ap soti nan bouch nou ki pa bon, kote yo soti se nan kè nou. Li di se nan kè w move pawòl soti, epi ki pwopaje nan bouch ou, ki pwopaje nan lespri w, epi w gade w ap degaje de bagay ke w pa t dwe degaje. Li di ankò, lè yon moun pral peche, premye kote l travay, bagay la travay nan kè w. Apre sa, l vin nan panse w, epi w fè aksyon. La a, si w santi ke yon pouse pou di Senyè pran kè w, ou ka konprann sa pawòl sa vle di. Se ou w vle soti nan ou. Se lachè ou vle dezabiye w de lachè. Se prezans pwòp ou menm ke ou vle soti ki fè pawòl sa kapab vin nan bouch ou. Aswè a, Senyè, pran kè m. Lè m ap di w pran kè m, se pa vle di m ap rache kè m ba ou. Se pa vle di ke gen anpil bagay ke m pral di non, bagay. Men, mwen vle lè m di pran kè m, kòman m konprann li nan mwen menm, se dezabiye m de tout lòt bagay. Kite prezans ou pwopaje nan kè m. Kite prezans ou pwopaje nan lespri m. Kite grangou sa manifeste nan mwen. Kite anvi sa manifeste nan mwen. Kite sansiblite sa manifeste nan mwen. Kite plis amou pou ou manifeste nan mwen. Kite m gon dezi pou m chèche w plis ke tout lòt bagay. E konsa m konprann li. Domaj, moun yo jodi a yo bizi. Men si yo pa t bizi, ou konn kòman m te di m ta renmen l? M t ap renmen konn kiyès ki vle santi pawòl, ki santi bagay sa. E si w ta santi l, ou ka poko santi l, men si w ta jwenn yon grenn pawòl pou ta degaje sou pawòl sa, kisa w t ap di? Si w ta jwenn yon espas, m ta di monte. Si w ta gen yon grenn pawòl k ap vin nan bouch ou, m t ap renmen konn kisa w t ap di de pawòl sa. Senyè pran kè m, kisa w t ap ka santi ki vin nan bouch ou ki di pran kè w? Ban m fè w gade yon bagay. Ban m gade kisa sa vle di. Tande wi. Gen moun ki bay Bondye tan, men li pa bay Bondye kè l. Ou di Senyè pran kè w, men ou bay Bondye tan, men ou pa ba l kè w. Kè w ap manifeste lòt kote, kè w nan lòt espas, epi ou ba l tan w. Egzanp, ou ale nan sèvis, ou ale nan tout bagay, ou ale nan tout sa w vle, epi se kote y ap di prezans Bondye, ou la. Depi se kote k gon adorasyon, ou la. Depi se kote k gen mirak, ou la. Padon. Chant lan, ou p ap legliz la pou w pa nan koral. Ou nan tout bagay. Epi ou pa ba l kè l non. Ou pa ba l kè w non. Kè w pa jwenn yon espas. Pastè Sevè frè bon si nou la, voye kèk vèsè mwen paske m pa konn kote m kanpe la. Fò y ap priye, m santi chantè sa ap di m Senyè pran kè m. Mwen menm, ke Letènèl met pawòl nan bouch mwen pou m ba w. M pa konn kote y ap soti. Men ke m jwenn yo. Mwen di w konsa, gen moun ki bay Bondye tan yo, men yo pa bay Bondye kè yo. Yo pa bay kè yo. Yo bay tan yo. Men yo pa bay kè yo. Men Bondye ap mande w, èske mwen gen kè w? Bondye ap mande w kè w. L ap mande w pou w kapab kite l. Lè di kè m di w se pa rache. Èske prezans li ka rete bò kote w? Èske lespri l ka rete bò kote w? Èske w ka santi yon amou? Èske amou an toujou la? Èske amou an pa fade? Alelouya. Jezi! Ban m gad kisa l di nan Matye 15 vèsè 8 la. Ban m gad mo sa anvan. Paske ou ka sèvi Bondye ak men ou pandan kè ou byen lwen li. Sèvi l ak men ou, kè ou byen lwen. Sa k pase? W ap chante, kè ou pa la. W ap pale, kè ou pa la. Senyè, tanpri, M vle kè m ap chèche w, menm jan bouch mwen ap chèche w. M vle kè m ap chèche w, menm jan men m ap manyen Bib la pou m ap li. M vle kè m ap chèche w, menm jan, Senyè, lè m met desann sou jenou m m ap priye w. M pa vle se priye w paske m bezwen yon bagay, men m vle kè m chèche w. M pa konn si w ap di pawòl sa ou menm kote w kanpe a. M ap pran yon minit, m ap vini. Ban m yon minit. Seyè anmweyy! Pran kè m, Senyè. Ban m yon minit. Pran kè m, pran kè m, pran kè m, Senyè. Pran kè m, pran kè m. Hey! Menm ke TikTok bare live lan, menm ke TikTok bare live lan, ke le Senyè al chèche moun ki pou vin tande pawòl sa. Ke l mete pawòl nan bouch mwen. Ke l al chèche moun ki pou vin tande pawòl sa. Enhen, paske nou anpil. Ou wè kòman m di nou anpil. Sa m vle di lè m di nou anpil la, nou anpil ap chèche Bondye ak lapawòl nan bouch nou. N ap chèche Bondye ak men nou. N ap chèche l ak pye nou. Men nou pa chèche Bondye avèk kisa m sot di la? Avèk kè nou. Men li di pou nou chèche l de tout votre cœur. Ann ale. Ann gad sa l di nan Matye 15 vèsè 8 lan. Ann nou gad kisa l di. Kòman l di pou nou chèche, kòman l di? Matye 15, 8. Ann nou gade. Mwen te di w m pa gen twòp pou m ba ou de sa. Men m ka ba ou sa mwen menm, sa mwen menm kòm, pase Bondye ba nou le vrè sans. Lè pawòl tonbe, nou kapab gen vrè sans pou nou kapab wè l, kisa pawòl vle, kisa gen mo k di. Hein? Se nan bouch pèp sa a respekte mwen. Men, kè yo byen lwen m. Se nan bouch pèp sa a respekte m, men kè yo byen lwen. Se tan yo y ap pèdi lè y ap fè sèvis pou mwen, paske nan sa y ap di, se pawòl lèzòm y ap moutre moun. Senyè. Nou tande? Kè yo byen lwen. Y ap fè sèvis pou li, men se pawòl lèzòm y ap pale. Vèsè 7 la, ban m di sa, ban m gade, ban m di w sa l di. Li di, bann ipokrit, Ezayi te gen rezon lè l t ap pale sou nou jan sa ekri a. M li sèlman 3 vèsè. M pa pral pi lwen ke la nan pati sa. Se nan bouch pèp sa a respekte m. Seyè, gen bagay ou fin li ou pa ka pase sou li. Fò w fon priyè. Fò w fon priyè. Menm kote a fò w fon priyè. Senyè, pa kite m ap chèche w nan bouch non, pou kè m byen lwen. Pa kite m ap priye w nan bouch non, pou kè m byen lwen. Jezi! Pa kite pawòl ou n ap pale men pou kè n byen lwen, Seyè. Pa kite nou devni yon ipokrit. Seyè! Rele devan Bondye, di l pa kite n ap chèche l a bouch nou. Pa kite n ap chèche l ak lapawòl, men pou kè nou byen lwen. Rele, rele devan l, li ka chanje sa. Wi, sa ka peut arive w ap chèche l la kounya avèk pawòl nan bouch ou. Ou ka pale pawòl li, men kè w byen lwen kounya. Men m ap di w sa, si w rele devan l, l ap vini, l ap ede w, l ap chanje sa, l ap fè kè w gon dezi pou li, l ap fè w gon grangou pou li, l ap fè w gon anbisyon pou w ap chèche l ak tout kè w. Seyè, pa kite nou ipokrit. M wont wi. Seyè li di konsa, bann ipokrit. Ezayi te gen rezon lè l t ap pale nou sou jan sa ekri a. Se nan bouch pèp sa ap respekte m. Se nan bouch pèp sa respekte m mwen. Men, kè yo byen lwen. Seyè ede nou. Ede nou. Ede nou Seyè pou nou pa yon echafo. Lè kay ou a fin bati pou nou toujou la. Ede nou pa yon echafo Senyè. Papa si n ap chèche w a bouch nou kè nou lwen, nou se yon echafo. Si n ap chèche w a bouch nou, kè nou lwen, n ap chèche w Seyè Dye avèk men nou ak pye nou, kè nou lwen, Papa nou pa lòt ke yon echafo. Men pa kite n yon echafo lè kay ou a fin bati pou nou kapab toujou la. Ede nou Senyè, ede nou. Pèp sa onore mwen ak bouch yo, men kè yo byen lwen mwen. Senyè pa vle sèlman bouch nou. Seyè a pa vle sèlman bouch nou. Li pa vle sèlman bouch nou, men li vle kè nou avan. Li vle kè nou avan. Li vle nou mete l avan nan tout sa n ap fè. Li vle nou mete l avan nan tout sa n ap antreprann avan. Gade, ou malad, ou bezwen gerizon, chèche l avan. Ou bezwen travay, chache l avan. Ou bezwen pitit, mwen di w chache l avan. Ou bezwen mari, kisa m sot di w la, chache l avan. Ou bezwen benediksyon, chache l avan. Ou bezwen lavi miyò, chache l avan. Ou pèsekite, w ap mande lapè, chache l avan. Ènmi an kanpe tankou yon towo, chache l avan. Tout lòt bagay y ap vini. Kisa m di w li di? Chache l avan. Chache l ak tout kè w. Chache l, lage w devan l, epi tout lòt bagay yo ap vini. Senyè a pa vle sèlman bouch nou pou pale pawòl li. Li pa vle sèlman pou n ap chante. Li pa vle pou n ap adore, men l di chèche l avan. Li paske li vle kè nou. Se kè nou l vle. Kè nou. Se kè nou k ap degaje move bagay yo, m di w, li vle kè w avan. Bouch nou, anvan l pale, m di w se nan kè nou l soti. Seyè, pran kè m aswè a. Chanje m. Retire tout sa k pa bon nan mwen. Rebati m. Defòme m nan konpasyon, nan mizèrikòd ou. Paske, Senyè, si w pa defòme m nan konpasyon, nan mizèrikòd ou, petèt m ka pa ka sipòte. Ban m pasyans ou. Petèt m ka kouri kite sa. Men m vle, Senyè, pou m jwenn ou avèk tout kè m. Debati nou aswè a. Retire nou menm nan nou menm. Retire tout sa k pa bon nan nou pou n ke chèche w avèk tout kè nou. Li di konsa, se poutèt sa jodi a, nou kapab di, pran kè m, Senyè, retire tout sa ki pa fè w plezi ladan l. Lè Senyè ap retire tout sa k pa fè nou plezi, pa fè l plezi, li konn di anpil. Mwen m ajoute sa nan konpasyon w, nan mizèrikòd ou, Senyè. Tanpri pran kè m, Senyè, retire tout sa ki pa bon, tout sa ki pa fè w plezi, tout sa w pa renmen, tout sa w wè, Senyè Dye, ki ka mete m lwen w. Ki ka fè se pale m ap pale, men kè m pa nan ou menm vre. Papa, nan konpasyon w, lave m, retire yo, netwaye m, dekòtike panse m, dekòtike m, retire mwen menm nan mwen menm, retire mwen menm nan mwen menm, retire mwen nan mwen, Senyè Dye, pran kè m, pran kè m, pran kè m, pran kè m, sou tout fòm k ap fè w plezi. Sa m pa ka sipòte, ize gras ou. Ize mizèrikòd ou anvè m. Ize konpasyon ou anvè m. Ize favè ou anvè nou. Nou chak ki la, Senyè. Nou dakò, nou renmen pawòl sa. Nou vle se sa k fèt. Men Senyè, nou p ap kapab san mizèrikòd. Nou p ap kapab san konpasyon. Nou p ap kapab san w pa ize favè ou anvè nou. Gade, retire ayisan, retire rayisman la li chita nan kè nou. Retire jalouzi la nan kè nou li chita. Retire mechanste nan kè nou yo chita. Retire ògèy nan kè nou m di yo chita. Hey! Retire lanmou pou peche nan kè nou yo chita. Tout pawòl sa yo, si n ta vle defini yo, yo ta prale lwen. Tout bagay sa yo, kote m di w yo chita, nan kè nou yo chita. Pa lòt kote. Ya ga sòti de la. Jezi! Gade yon pawòl. Seyè, fè nou gras. Aswè a nou bezwen gras ou, Seyè. Nou bezwen konpasyon ou anvè nou, Seyè. Nou bezwen mizèrikòd ou anvè nou, Senyè. Nou bezwen favè ou anvè nou. Nou bezwen byenfè ou anvè nou, Senyè. Nou bezwen lavaj a presyon. Nou bezwen chanjman, Bondye, pran kè nou. Jezi. Kote w ye a, rele devan l, rele devan l. Pale avè l, di l pran kè w, di l chanje lavi w, retire tout sa k pa bon. E vre, se bagay sa yo ki pran kè nou, ki fè nou pa ka bay Bondye tout kè nou, nou pa ka chèche l tout bon, nou pa ka rete nan prezans li tout bon, nou pa ka fokis sou li tout bon, paske kè nou chaje ak yon pakèt bagay. Lave nou, Seyè, chanje. Netwaye nou. Epi, Senyè, lè w fin retire bagay sa yo, ranpli kè nou ak prezans ou. Ak kisa pou l ranpli kè nou? Ak prezans li. Senyè, nou vle w ranpli kè nou ak prezans ou. Ranpli kè nou ak kisa? Ak prezans ou, Senyè. Mwen menm m pa konn si n bezwen sa, men mwen m santi m bezwen sa. Paske chak jou m di nou sa, m pa vle yon echafo. Chak jou m di nou sa, m pa vle fè kòve. Se bouch nou ap degaje bagay ki pa bon. Pou dan ri vye mo eklate. Pou dan ri panse nou kite tèt nou. L ale. L ale, l ale, l ale kote l vle. Panse nou kite l ale. Kè nou soti nan Bondye, l ale, l ale, l ale, l ale. Kè nou ale byen lwen, l al regle afè pa l. W ap priye, panse w sot nan panse w, l ale, l ale, l ale, l ap panse ak lòt bagay, l ap prepare mechanste, l ap prepare aksyon. Gen bagay ki bon a panse. Gade, chan sa a ki pale de si m t on pwason, m ta fè w kad, si m t on lanmè, m ta fè w kado on pwason, men sa l moute. Enhen. Petèt ou kapab gen anpil lajan, petèt, enhen, ou pa gen yon gwo ministè, petèt ou pa gen gwo kapasite moun ap bat bwavo pou ou, pa vre? Ou kapab pa gen, men ou gen yon bagay ou kapab bay Bondye. M di w petèt ou ka pa gen lajan, petèt ou ka pa gen yon gwo ministè, petèt ou ka pa ka fè mirak, rele la, m p ap ba w manti, gen moun k ap priye la, gen moun k ap chita la, l ap kòmanse di tèl bagay, tèl bagay la, petèt ou ka pa kapab. Men ou gen yon bagay ke w vle ofri Bondye. Enhen, ou gen yon vwa, ou gen yon vwa, ou gen yon chante, ou gen yon lòt ti bagay ke w ka ofri, en, ou konn priye, ou gen yon bagay ke w ka ofri ou menm. Ofri l bay Bondye. Ou ka priye pou lòt moun, ou ka ofri vwa w, gen anpil bagay ke w ka ofri, depi w aksepte ba l kè w, w ap chèche sè pa m Bondye beni w. W ap chèche yon bagay kanmenm ke w vle ofri. Depi w vle ba l kè w, gon lòt bagay, gon bagay w ap chèche pou w ofri kanmenm. Men gen moun ki pa deside ofri anyen. Epi m di w sèvant Bondye li ye, sèvitè Bondye li ye. Ou gen ou bay Bondye yon pati nan ou, pa ba l tout. Ou gen yon temwanyaj, rakonte l sa Bondye fè pou ou. Sa a se yon bagay ke w kapab fè ki ka beni yon lòt moun. Et kon tout sa yo e kè w ap ba li la. Kè w ap ba li. Nan tout bagay. Nan tout bagay. W ap ba l kè w. Seyè, nou vle ba w kè w aswè a. Mwen espesyalman, Senyè, m vle ba w kè m. Men m konnen w pa pran n nan eta l ye a, debarase m. Retire tout sa k pa bon nan mwen. Nan mizèrikòd ou, nan konpasyon w, debarase m, chanje m, Seyè Dye, paske mwen m vle ofri w kè m aswè a. Li mande w fidelite ak sa li deja mete nan men ou. Ok, ak sa Bondye ba w deja. Li mande w fè yon bagay. Gen moun ki kapab se gwo ofrann, e konsa yo panse yo ka bay Bondye kè nou, non. Ann gade sa l di nan Mak 12. Jezi te wè yon vèv pòv mete sèlman de ti pyès kòb nan ofrann lan. De ti pyès li te mete. Men gade, li te santi sa te bay ak tout kè l. Lòt moun te bay, oh Bondye, lòt, m pa t ploge konpitè a. Lòt moun te bay anpil lòt gwo bagay. Gen moun ki te bay milyon 20. Men ti pòv sa, ki sa l te bay? Li te bay de ti penni paske se li li te genyen. Men Jezi te di, se vèv la ki te bay plis. Ah! Mezanmi! Dèfwa nou pa gen tan pou manje. Dèfwa nou fatige. Dèfwa nou pa kapab. Dèfwa nou te ka al regle bon ti bagay nou nan plezi nan mond lan. Dèfwa nou te ka al regle bagay travay nou. W ap goumen pou kisa? W ap chèche yon prezans. Ou di w ap travay pou Bondye. Epi lè w gade, tout se te kòve. Hey! Anmwey Seyè, m pa ka fè kòve. Mwen m pale pou tèt mwen, ou la. M pa di nou pa ka fè kòve. Seyè anmwey m pa ka fè kòve. Si w vle di w pa ka fè kòve ou menm konsantre yon bagay degaje nan ou. Repete pawòl sa. Kote w chita lakay ou a, repete l. Mwen pa konnen ou si se travay w ap fè mwen m pa konnen mwen m gen travay pou m fè tou. Senyè! M pa dakò fè kòve. M pa dakò fè kòve. Ede m. M pa dakò fè kòve ankò. M vle se pou pran kè m nan tout bagay, nan tout bagay an jeneral. Pran kè m. Li di konsa se te vèv la ki te bay plis de peni wi. De ti peni. De ti peni l te bay. Gen moun ki bay yon pakèt. Gen moun gade m di w l gon dezi, l gon grangou pou l bay. E sa fè gen anpil moun ki panse ke difèt ke l ap fè zèv, mache bay, li genyen, li panse sa ase, sa sifi. M pa rete kwè sa sifi. Jezi di vèv la te bay plis. Poukisa? Paske Bondye pa t sèlman ap gade kantite a. Bondye pa gade kantite sèlman w ap fè a. Li pa gade tan sèlman w ap bay la. Men, a ki dezi ke w ap bay tan? Sa vle di Bondye kapab pran yon ti bagay ou fè ak tout kè ou epi sèvi avè l pou fè gwo bagay. Yon ti kras bagay ke w bay ak kè w. Li ka pran li fè gwo bagay. M pa gen anyen pou m bay Bondye, men m gen kè m. M pa gen anyen pou m bay Bondye, men lè m ap chante, m chante avèk tout mwen menm. Non, m pa gen anyen m di w pou m ba li, men lè m ap adore l, m adore l ak tout mwen menm. W ap kanpe nan sèvis la, se yon chan ou ka chante, men w chante chan an avèk tout ou menm. E pa moun ki fòse w. Ou p ap chante? Ou p ap chante, sèvant? Chante non. Ou p ap di anyen, di yon bagay non. Y ap fòse w. Gen moun ki ta renmen chante, yo pa kapab. Yo pa kapab. Gen ki ta renmen pale, m di w, yo pa kapab. Lè yo te gen tan pou yo te pale, pale pa t enterese yo. Genyen pa fòt yo, yo te konnen gen tan devan yo, gen tan, m gen tan. M gen tan, m gen tan devan, m pa prese, m gen tan. Gen moun ki gen tan, yo di yo gen tan. Yo gen ase de tan k ap vini, yo pa prese. M ap gen tan fokis sou Bondye. M ap gen tan ba l tout kè m. M ap gen tan ba l prezans li. M ap gen tan. Gen moun tou k ap gade w, k ap fè efò pou bay Bondye tan w. Li rele w fou. Li di w fou. A fou. Li rele w fou. Gen moun ki rele w fou. Gen anpil atak ke w ka jwenn. Men gade, m ta renmen vèv la, de ti peni m ap bay la, men pou Bondye pran plezi ladan l, pou l wè m te ba l plis. Men m pa vle pran tan m pou m ap pran tan pou granmesi. M ba w kè m, Senyè. M pa gen anpil pou m ba ou, m pa gen anpil kòb, m pa gen anpil bagay pou m ba ou, men Senyè, m vle ba w kè m aswè a. M vle ba w kè m. Se sèlman kè m mwen genyen m ka ba w, m ba w kè m aswè a. Kèlkeswa bèl ofrann sa m te fè, youn sa yo se pa youn ki anyen la. Men kòman mwen menm m vle ofri Bondye. Se aswè a, si w di pawòl sa, gon bagay ke w ap degaje. Gon leson pou mwen, gon leson petèt pou moun k ap tande. Men nou pa bezwen konnen pou kiyès leson an ye. Men Senyè, m vle ofri w tout mwen menm. M vle ofri kè m debarase m. Retire tout sa k pa bon nan mwen. E si ou bay Bondye kè ou nèt, Ou deja ba li yon bagay ki gen anpil valè. Si w bay Bondye kè w tout bon, ou bay Bondye yon bagay ki gen anpil, anpil, anpil valè. Mezanmi, m p ap ka fini. M ap fèmen la. Demen, si Dye ve, nan maten, n ap fè yon ti pase. N ap fè yon ti pase ankò, e anvan ke n priye, oubyen e pou nou priye, n ap fè yon ti pase sou li, e men m pa ka rete plis. M pa ka rete plis. M prale. M prale. Men pawòl sa, m pa ta renmen pawòl sa pou granmesi. Gen anpil moun, yo poko genyen yon, e pa yo poko non, pafwa, nou kapab nan prezans Bondye, n ap sèvi Bondye, men gen bagay ke nou poko konprann teknik la. Nou poko konprann, gen teknik ke nou poko, ou ka poko genyen. M pa pale ak yon moun espesifikman, mwen jis di yon pawòl. Men m mèt di yon pawòl, gen bagay ke fò Bondye ka ouvri zye w pou ka konprann li. Kisa m vle di? Mwen vle di w ap sèvi Bondye. Pandan w ap sèvi l lan, ou nan prezans li, kapab nan yon sèvis. Enhen. Pandan w nan sèvis la, mande l pou l pirifye zòrèy ou. Mande l pou l ba w konpreyansyon pou w kapab konprann lè vwa l pale. Ou konnen m te kapab, mwen gen sijè m la epi mwen te gentan prepare m, m antre sou sijè m, epi m pa t menm panse ak kisa Bondye te vle di m la. Hein? Frè a priye! Chan an vin nan bouch mwen, m santi gon bagay k ap degaje, k ap fè m di Senyè pran kè m. M pa gen yon pakèt vèsè. Men m di w, avèk le vrè, le bon sans, m ka di w kisa mwen menm ke m panse, ke Lespri Bondye kapab dirije m pou m di w kisa m panse de sijè a. Senyè pran kè m. Li di, si m t on lanmè, m t ap ba w yon pwason, men m pa yon lanmè, pran kè m. Si m t on, si m t on, si m te yon syèl, m t ap ba w yon kisa, yon etwal, men m pa syèl la. Pran kè m. Mèsi, Senyè. Senyè, nou pa vle sèlman, nou pa vle sèlman yon mirak, yon choz materyèl. Nou pa vle lakay ou sèlman, Seyè Dye, yon mirak ke n bezwen. Nou pa vle yon gerizon sèlman. Nou pa vle benediksyon natirèl sèlman. Nou pa vle, Senyè, pitit ke nou bezwen. Nou pa vle mari ke nou bezwen sèlman. Nou pa vle madanm ke nou bezwen sèlman. Lè nou nan prezans ou. Men, Senyè, nou vle ke Lespri ou rankontre ak lespri pa w pou dirije nou. Nou vle, Senyè Dye, pou nou ofri ou kè nou avèk tout nou menm pou tout bon. Men nou pa vle ofri kè nou moso epi pou nou bay yon ti kras. Men Senyè, nou vle ba w tout nou menm. Sa se dezi kè nou chak ki la. Sa se dezi kè nou chak ki pral tande. Nou vle remèt ou tout nou menm aswè a. Papa, li kapab difisil, li ka boule, li ka fè mal pou nou ofri w kè nou. Paske Senyè Dye, pou w jwenn kè nou, fò n ta ka pase nan krezè a. Fò w ka blende nou. Men nan konpasyon, nan mizèrikòd ou, pandan w ap blende nou pou jwenn kè nou an, Senyè, fè n gras. Fè nou gras, ize yon favè anvè nou. Ize yon mizèrikòd. Senyè, fè yon bagay espesyal nan lavi m aswè a. Fè yon bagay espesyal nan lavi chak moun ki la. Moun ki entèlijan kapab di w sa la kote w ap tande a. Senyè, fè yon bagay espesyal nan lavi m. Senyè, m vle devni yon lòt moun nan langaj, nan konpòteman, nan aksyon, nan reyaksyon, nan stil mwen, nan sistèm mwen, nan koulè m, nan bèlte m, nan tout sa m ap fè, nan tout sa m ap di, nan tout sa m ap antreprann, nan tout lavi mwen, nan lavi pitit mwen, nan lavi mari m, nan lavi fanmi m, nan lavi chak moun k ap koute nou, nan lavi chak moun ki pral koute nou, nou vle devni yon lòt moun, fè yon bagay espesyal nan lavi nou. Pa gad sou eta nou, pa gad sou sant nou, pa gad sou koulè nou, pa gad sou fòmil nou, men nou vle w fè yon bagay espesyal. Se mwen espesyalman. Rantre nan lavi m aswè a. Fè yon bagay espesyal. Senyè, pou kapab pran kè m. Fè yon bagay espesyal nan mwen, Senyè, pou ka pran kè m. M pa vle fè kòve ankò. M pa vle rele w pou rele ankò. M pa vle pale pawòl ou pou pale. Men m vle sa k ap di nan bouch mwen, sa k ap soti nan bouch mwen, Seyè Dye, pou se li w wè nan kè m. Menm jan David te di nan Sòm 129, m kwè. Li di, pawòl k ap sòti nan bouch mwen, pou se li menm k ap degaje nan kè m. Seyè, m vle sa m ap di, se li k ap aji. Nou pa vle sa n ap pale, men pou se lòt aksyon n ap fè. Nou pa vle sa n ap pale pou se lòt bagay ke n ap di. Nou pa vle pou moun wè nou de fason. Pou moun wè nou gen prezans Bondye, nou gen pawòl, epi nou pa genyen. Nou pa gen prezans, paske prezans ou p ap rete nenpòt kote. Li p ap rete kote k sal, li p ap rete kote k fè nwa. Li p ap rete kote bouch ap pale move pawòl. Seyè, debati m, debati m, debati m, debati m. Nan mizèrikòd ou, nan konpasyon ou, Seyè, debati nou, debati nou, debati nou. Retire tout sa k pa bon nan nou aswè a, retire tout sa k pa bon nan nou. Nan mizèrikòd ou, nan konpasyon ou, nan gran gras enfini ou, debati nou, Seyè, ke prezans ou pran plas. Seyè, ke prezans ou pran plas tout bon. Ke prezans ou pran plas tout bon. Ke nou chèche w tout bon. Ke n chèche w tout bon. Ke n gon grangou tout bon nan ou, Seyè. Nou bezwen w, Seyè. Ede nou, Seyè. Ede nou. Ede nou, Seyè, ede nou. Ede nou, Seyè, ede nou. Ede nou, Senyè, ede nou. Di Bondye ede w, di l ede w, ou p ap kapab san li, ou p ap kapab. Ou p ap kapab san ou, Seyè. Alelouya. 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 Mèsi Seyè. Mèsi Bondye. Mèsi Wa dè wa, digne de gloire, digne de louange, ou incomparable, pa gen tankou w Seyè. Pran kè nou Seyè, pran kè nou Seyè, pran kè nou. Seyè, si nou lanmè ta pran yon pwason aswè. Baba, si n te yon syèl, nou t ap ba ou yon etwal. Men Seyè, nou pa yon syèl, nou pa yon lanmè, pran kè nou. Pran kè nou fason w vle, fason w wè k ap bon an, Seyè, nan mizèrikòd ou, nan konpasyon. Ede n pou n pa yon echafo. Lè kay ou a fin bati, pou n toujou la. Alelouya. Pran kè nou, Seyè. Alelouya. Alelouya. Alelouya, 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 alelouya. Mèsi Seyè. Seyè. Alelouya, alelouya. Alelouya! Mèsi Seyè! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Précieux Seigneur. Précieux Jésus. Alléluia. Alléluia. Mèsi Seyè. Alléluia. Senyè. Mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. Mèsi, Papa. Alelouya. Alelouya. Pran kè nou, Senyè. Pran panse nou. Pran lespri nou, Senyè. Ke yo fokis sou ou. Ke yo chèche w. Apati de aswè a, pa kite n chèche bagay ki p ap mennen n pyès kote. Pa kite se lachè k ap degaje nan nou. Mèsi, Senyè. Mèsi. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mèsi, Senyè. Alelouya. Mèsi, Senyè. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi, Senyè. Alelouya. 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 Mèsi, Senyè. Mèsi, Bondye. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Sè Philomène, w ap monte, fè m konnen si w ap monte. Alelouya, mèsi Senyè. Sè Philomène, si w ap moute, fè m konnen. On moun ki anba live la ki konn chan sa, ban m kòmansman l, m bliye kòmansman. Ede m pa echafo. Lè kay w ap bati pou mwen toujou la. Ede m yon pyè. M bliye chan. Mwen toujou la. Bondye beni w, sèvant pa m. Bondye beni w, ma sœur. Bondye beni w, Bondye kache w, Bondye kouvri w. Ke Bondye konsole w. Ke Bondye konsole w nan lè sa, sè m. Bondye konnen tout bagay. Ay, nou pa gen mo, nou pa gen langaj. Amen. Pou pawòl sa, pou mesaj la. Byen ke aswè a, nou monte. Ay, Bondye konnen tout bagay tou, m pa gen mo non pou m pale aswè a. Amen. Jan m santi ke mesaj la pase, m kwè ke tout moun tande, tout moun konprann. Efektivman, lè ke n ap pale de chafo, lè ke y ap konstwi yon mezon, chafo a pa ka pa la, se li menm k ap di ki pyès ki trè enpòtan pou kay la kapab monte. E pandan se tan, glwa rache si tout materyo, tout sa ki pa bon, tout fatra, tout vye siman, tout sa ki gen pou jete, se sou li yo tonbe. E pandan se tan, san li menm, kay la pa ka bati. E aprè, o dènye moman, malgre tout bwa, se te bwa nèf, yo pa bezwen konnen kòman bwa, kantite lajan bwa sa te achte, e pandan se tan bwa sa pa prale nilpa. Yo gen pou yo kraze, demoli tout pyès, tout bwa pou yo jete. Pandan se tan, san li menm kay la pa t ka bati. Ebyen mwen menm ansanm avè w, n ap mande Bondye pou nou pa yon chafo echafo. Fòk nou yon pyès enpòtan lakay li. Se pou nou dakò pou nou lage kè nou san rezèv, san limit lakay Bondye, menm jan otè a chante. Mwen vle bay tout. Eskize m. Mwen vle bay tout mwen menm. M ap refize moun nan. Eskize m wi. Wi, mwen vle bay Bondye tout kè mwen, tout mwen menm. Menm jan an tou, nou, pou nou menm, nou pa ka rete ap jwe nan levanjil pou pandan se tan nou nan tout aktivite, nou nan misyon, nou la, kote ki gen aktivite, nou toujou devan. Pandan se tan, mwen menm ansanm avè w, kè nou pa pou Bondye vre. Nou sipoze lage nou san rezèv, san limit, paske Bondye merite sa. Si nou ta va ap gade mwen menm ansanm avè w, si se pa te gras Bondye, nou pa t ap egziste ankò. Bondye pran anpil pasyans avèk nou. Nou kapab di, nou pa dwe bay li a mwatye, nou dwe bay tout nou menm, menm jan otè a chante, mwen vle bay ou tout mwen menm Senyè, san rezèv, san limit, san manke yon moso. Se sa ke nou menm, kè nou ta sipoze dezire. Ebyen aswè a, pandan ke ou pral fè yon depouyman, fè yon depouyman nan lavi w pou kapab rejte tout sa ki pa bon, tout enpirte, tout ensalibrite ki te nan lavi w, kote ke ou konsyan de eta w, konnen kisa w ap fè ki pa nan volonte Bondye, malgre ou konnen l pa bon men ou santi w enkapab, ebyen se l'une des raisons ki fè aswè a pran desizyon fòmèl pou kapab lage w nan pye Bondye, pou kapab di depouye w, retire tout enpirte, retire tout sa ki pa bon nan ou pou kapab yon veso tou nèf, yon veso ki pwòp lakay Bondye, yon veso ki itil, paske si toutfwa ou pa dakò pou w rejte tout sa k pa bon nan lavi w, ou p ap ka viv la gloire de Dieu, ou p ap ka wè la gloire de Dieu. Ebyen aswè a mwen menm ansanm avè w, an nou rantre, alelouya, gloire à Jésus, an nou antre nan karwach la pou nou kapab lave, pou nou kapab netwaye avèk dlo ki bay lavi, avèk dlo ki se lavi, dlo a ki kapab netwaye nou, retire tout vye kras, tout sa ki pa bon, tout sa nou te konn fè depi lè nou te jèn. Pran konsyans, egzamine lavi ou nan lè sa. Gade kisa w ap fè ki pa nan volonte Bondye, pou Bondye kapab netwaye w, pou l kapab pirifye w, pou l kapab jwenn ou kòm yon veso pou lè l bezwen itilize, lè ke l bezwen voye w kèlkeswa kote, pou w kapab al pale pou li, pou l kapab jwenn ou trè dispoze, disponib pou Bondye kapab itilize w. Aswè a, pran yon ti tan pou kapab balanse konsyans ou, balanse konsyans ou nan lè sa, balanse konsyans ou, fè yon egzaminasyon de konsyans, fè egzamine kè w, egzamine lavi w, gade kote ou te pase, gade kote ou te tonbe, kote ou pa te dwe rantre, paske Bondye vle fè yon bagay espesyal pou ou. M pa konnen kisa ou vle di ak Bondye, alelouya, vide sak la, devide sak la, devide sak la, devide sak la, vire sak la, vire tèt anba, lave sak la, pa kite anyen ladan l, pa kite anyen ki sal, paske Bondye vle fè yon bagay tou nèf nan lavi w. M pa konnen kòman ou menm ou santi w nan lè sa, kote ke w fin tande tout mesaj sa, pou w ta va wè, pou w ta va wè chapo, pou lè ke, alelouya, ke kay la fin bati, pou w ta wè w pa ta va pami pyès yo ki te fè pati de kay la, e pandan se tan san ou menm kay la pa t ka bati, ebyen nan lè sa degaje w pou w kapab fè yon travay espesyal nan lavi w, degaje w, pran yon ti tan pou w kapab reflechi, pandan ke w pral prezante devan Bondye, pou pale avè l, fè kè w pale, dechire kè w devan Bondye, dechire kè w devan Bondye, dechire kè w, pale avèk Bondye, li menm ki di w, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, je vous donnerai du repos. Bondye ap rele w aswè a, m pa konnen, alelouya, glwa a Jezi, kisa w t ap fè ou konnen ki pa bon, nan lè sa Bondye ap rele w, m pa konnen kote w twouve w, Bondye ap chèche w, se pa san rezon w twouve w nan moman sa, ou twouve w nan live sa, se paske Bondye gen plan pou lavi w, Bondye vle sove w, Bondye, alelouya, glwa a Jezi, Bondye vle pase avè w, alelouya, glwa a Dye, pale avèk Bondye, pale avèk Bondye, kote ke l ap di w le temps est à la pluie, il n'est pas bon de rester au dehors, lève-toi car cette affaire te concerne. Si w twouve w nan live sa, se paske Bondye vle sove w, Bondye vle pale avè w. Nan lè sa, di Bondye yon dènye pawòl. Di Bondye yon dènye pawòl ki soti nan fon kè w. Paske li bezwen kè w. Li bezwen kè w nan lè sa. Li di, Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, je rentrerai chez lui. Je souperai avec lui et lui avec moi. Èske w pa ta renmen, èske w pa ta renmen Bondye desann lakay ou, menm jan Zache, malgre l te ap fè bagay ki pa t nan volonte Bondye, osito ke l te tande Bondye, Jezi te gen pou l te pase nan zòn nan, Zache te santi l te twò kout. Se pa paske l te twò kout vre non, se paske l tèlman te konsyan de eta l, li tèlman te konnen ke sa l t ap fè yo pa t bon, ebyen se l'une des raisons li te santi l twò, li te santi li pa t ka rete nan pozisyon sa, fò l t al chache kwense l yon kote pou l te kapab wè Mèt la. E pandansetan, san ke l pa t deja konnen Bondye te deja konnen tout sa ki te anndan kè l, paske se li menm ki sonde les cœurs et les reins, li t al monte sou pye sikomò la. Ebyen, kote ke Jezi te rive nan zòn nan, li te di, Zache, desann, paske jodi a, se lakay ou m pral fè ladesann. Èske ou menm, ou menm ou pa pran konsyans menm jan ak Zache, pou kapab desann pye sikomò la, pou kapab jete tout sa ki pa bon nan lavi w, pou Jezi al fè, al demere lakay ou? Alelouya, glwa a Jezi. Ebyen, fè yon ti tan reflechi pou kapab jete Bondye tou prèt pou l kapab padone w. Li tou prèt pou l kapab geri w. Li tou prèt pou l kapab pase ansanm avè w. Ebyen, nan lè sa, nou vle di Bondye, pran kè nou. Pran kè nou. Pran kè nou. Gloire à Jésus. Pran kè nou. Alelouya. Gloire à Dieu. Pran kè nou nan lè sa. Pran kè nou. Amen. Pran kè nou, Senyè. Pran kè m, Senyè. Pran kè nou, Senyè. Pran kè nou, Senyè. Alelouya. Gloire à Jésus. Pran kè, pran kè. Alelouya. Gloire à Jésus. Pran kè m, Senyè. Pran kè m, Senyè. Alelouya, gloire à Jésus. Lage w san rezèv, lage w san limit. Di Jezi, pran kè m. Mwen deside pou m mache avè w. Jezi, m deside m pou m mache ansanm avè w. Jezi, m deside m pou m fini nan men w tankou yon kreyon. Alelouya, gloire à Jésus. Menm jan w te a chante, Jezi, m deside m pou m fini nan men w tankou yon kreyon. Èske aswè a ou pa ta renmen fini nan men Jezi tankou yon kreyon? Èske w pa ta renmen fini lakay Bondye? Ebyen, nan lè sa, se moman pou kapab di Jezi, mwen dakò. Jezi, mwen dakò. Yon kretyen mwen ta renmen ye tout kote m pase. Yon kretyen m ta renmen ye nan kamyonèt la, nan bòs la. Yon kretyen m ta renmen ye nan katye a, nan travay la, nan vwazinaj la. Tout kote m pase, tout kote m pase, nan lari a, anndan kay la. Alelouya! Gloire à Jésus. Alelouya! Yon kretyen, yon kretyen, nou ta renmen ye. Au nom de Jésus. Alelouya. Gloire à Dieu. Amen. Alelouya. Gloire à Jésus. Alelouya. Gloire à Jésus. Alelouya. Jésus. Jésus. Tanpri Seyè, tanpri Senyè, Senyè mwen an, fè mwen gras. Nou sonje l, fè m gras Senyè, fè m gras Senyè, pa kite mwen pou jijman w lan. Fè m gras Senyè. Pa kite mwen pou jijman w lan. M pa sonje chan an, men m santi l ap bat mwen pou m ta jwenn li. M jwenn kèk ti pawòl ladann men m pa ka jwenn li. E m jwenn li. M jwenn li. Fè m gras, Senyè, pa kite mwen pou jijman w lan. Ede m pa yon echafo lè kay ou a fin bati pou mwen toujou la. Ede m, Senyè, nan fondasyon kay ou ap bati a. Tanpri, Senyè, Senyè mwen an, fè mwen gras. E pa li menm mwen jwenn. M ap ka chante li talè. M ta renmen n tande pawòl sa. Fè m gras, Senyè. Pa kite mwen pou jijman w lan. Ede m pa echafo. Papa m ap chante l pou mwen. Lè kay ou a fin bati, pou mwen toujou la. Ede m yon pye nan fondasyon kay w ap bati a. Pastè Sevès ou la, prepare w. Fò w ban m chan an. Fò nou youn ban m chante a. Fò nou youn ban mwen. Sè Filomèn, m poko pale avè w. Bondye beni w, sèvant. M santi w t ap beni m. M santi w t ap pale nan lavi m, ou t ap pale, ou t ap ban m yon fòs plis. M santi w t ap ban m plis bakòp, plis fòs. Sa fè m santi pawòl la pa jis degaje pou degaje. Men gen nanm ki bezwen l, gen kè k bezwen l. Fè m gras, Senyè. Senyè, fè m gras. Nou tande w wi sè m. Senyè, fè m gras. Mezanmi. Senyè, fè m gras. Jodi a se fèt sè Filomèn. Moun ki anba live lan, tape pou di li happy birthday pou mwen silvouplè pandan n ap chèche chan an. Ekri YouTube, ekri Facebook pou nou di sèvant lan happy birthday. Pou n swete l happy birthday, pou n swete voye de swè sou lavi li, voye de bon bagay pou li, pou ane pwochen lè konsa, pou Bondye ka fè gras, pou l ka ouvè de pòt, ke sa l ta dezire, kè l dezire a pou l jwenn li. Paske chan, gon chan k chante l di, se sèlman Jezi ki ka satisfè nanm nou. Pou sa nanm ni bezwen an, pou l kapab jwenn li, pou l ka satisfè. Voye, voye, voye ekri li YouTube, voye ekri TikTok, voye ekri. Pa ale san m pa ba nou chan. Pa ale san m pa ba nou chan. Senyè fè m gras. Degaje w pastè Sevè m di w si m pa ka jwenn chan w ap chante l ban mwen. Senyè fè m gras pa kite mwen pou jijman w lan. Senyè fè m gras pa kite mwen pou jijman w lan. M pa ka jwenn chante a non Senyè m pa konnen. Ok. M pa konnen. M pa ka jwenn chan. Senyè fè m gras. Se pa li menm. Ok. Eskize mwen, m pa ka jwenn chan. M santi l gon bagay ke l t ap degaje. M santi se yon pawòl ki t ap di ladan l. M prese anpil la kote wè m ye a, men m pa prese ankò. Pa ka jwenn chan. M jwenn li, ok, ekri. Senyè fè m gras, pa kite mwen pou jijman w lan. Ede m pa fache anba chodyè. M pa konnen, m pa vle pèdi. Ban m chache l avèk vrè mo m jwenn li an. O Senyè. Se kòmsi m mete nou tout stop. Jan nou wè nou stop la, m stop, m stop tou. M stop tou wi. Kon di sè Mari, bouton an kase, sè Linda, bouton an kase la. Bouton radyo a kase. M pa ka vire l. Enben nou prale wi. Tanpri Senyè, tanpri Senyè, Senyè mwen an, fè mwen gras. O wi Senyè fè m gras, pa kite mwen pou jijman w lan. Ede m pa echafo. Lè kay la fin bati pou mwen toujou la. Ede m yon pyè nan fondasyon kay w ap bati a. Ede m yon vèso donè nan kay ou a. O wi, tanpri Senyè, tanpri Senyè, Senyè mwen an, fè mwen gras. O wi, Senyè, fè m gras. Pa kite mwen pou jijman w lan. Ede m pa echafo. Lè kay ou a fin bati pou mwen toujou la.